sa ap pale. Kiyès ki bloke, kiyès ki bloke, kiyès ki bloke liy Fontamara? E Krisla, ansanm avèk blende l yo, yo bloke Fontamara. Kiyès ou tande? Kiyès ki bloke? Kiyès ki bloke liy Fontamara? E Krisla, ansanm avèk blende l yo, yo bloke Fontamara. Kiyès ou tande? A di, mwen menm wè jan m ye a, sa k renmen m renmen m, sa k pa renmen m, m pa viv pou moun. M p ap bat kòmsi pou m met 150 moun. Kòmsi ap byen trip, epi menm pou m malalèz. Pito m alèz. 150 mil moun met ap ranse. Ayè nan bouch yo. Ayè di mwen m pa viv pou moun mwen. Wè jan m ye a, sa k vle renmen m, renmen m, sa k vle rayi m, e konsa m ye. Ban m ale pi dirèk avè w Izo. Ban m poze w yon kesyon. Alèz. Aktivite ba e Sogebank lan ki te fèt la, èske se ou menm avèk Ti Lapli ki te fè l vre? Pase y al pote spirit plent pou e pou ou pou sa. Tankou an atestasyon, tankou nou gen yon relasyon entim. Tande, tande, pa repete mo sa, tande, pa repete mo sa. A fè kòmsi y al pote spirit plent bagay, kòmsi spirit konn ap pale avè m kòmsi nan live bagay sa yo, yon moun gen dwa ekri l ap trip ansanm avè l kòmsi ekri yon bagay. Ou wè sa m di w la, men pa gen bagay kòmsi al pote spirit plent, pa gen bagay. Pa repete mo sa yo, m pa nan bagay, sa e bagay ti bebe, li tou ann chanje sijè, paske ann chanje sijè, ann pale lòt pawòl. Ok, fin reponn dènye kesyon an. Ki kesyon l ye? E bay e bay e dosye Sogebank la, èske se ou menm avèk Ti Lapli ki fè l vre? Ah, ok. Dosye Sogebank, èske mwen ak Ti Lapli, sa vle di, e kesyon sa k poze. Kòm Izo ak Ti Lapli li menm, ok, yo pa gen opozisyon pa, ok, yo pa nan bò opozisyon, yo pa nan bò pouvwa. Sa vle di, yo di Izo ak Ti Lapli kase Sogebank. Sa vle di, e Izo ak Ti Lapli k fè dechoukay la, wi. M fèk kare, m fèk kare kenbe zam mwen di pou m fiziye yo. Izo ak Ti Lapli k fè dechoukay yo. M ap fiziye yo tout. Depi sa k vin mal pase mal dèyè m ap fiziye tout. Izo ak Ti Lapli k fè dechoukay yo. Tande, an peyi. An Izo ak Ti Lapli, m ap fiziye tout. Non e pa dechoukay la non, dechoukay la tout moun konnen kiyès ki di ok. Frè, Tande, frè, pa gen ankenn, mwen ak Ti Lapli e lan gè n ye. Pa gen ankenn zak bagay nou fè. Nou lan gè a yon seri de nèg kòmsi k ap pran kòb lan men nèg k ap vin goumen. Ou wè sa m di w la, e? Nou lan gè. Dayè tou, ann chanje sijè, si n ap pran plezi, ann pran plezi. Paske pa pawòl sa m vin pale, lè m gen zam nan men m pale yon seri de pawòl, bagay. Sa vle di, ou wè bagay yo la, kòmsi, Kesyon n ap poze yo, yo kòmanse kòmsi depase laj m ap fè a, plezi m ap pran. Imedyatman l depase l kòmsi gen de pawòl m pa t sipoze pale, m ap pale. Ou wè sa m di w la wi? Yeah, m konprann wi. Ou konn sa m konn ap imajine? M ap mande èske ap gon ale mye? Si pou ta gon ale mye, kisa k ta pou fèt? Frè, ann chanje sijè tande frè. Ale mye, pandan nèg k ap goumen avè m nan gen blende nan men l, w ap di, w ap pale de ale mye. Ale mye, e leta k ka fè l wi frè. Imedyatman leta retire tout blende nan men bandi, li kwaze a Izo, bwa, li kwaze a Lapli, bwa, li kwaze a Krisla, bwa. Tout lapè. Bon, bandi legal nan peyi, nou vle gen chanjman. Men wè sa m di w la, kòmsi pa gen bagay pou moun ap vin di, yo pote spirit plent, yo pote bagay plent, yo pote sesi plent. Ou wè sa? Menm manman m yo pa ka pot plent pou mwen. Manman m yo pa ka pot manman m plent pou mwen. Manman m pa lan kenbe zam avè m. Ou wè sa m di w la, e kòmsi piga n repete mo sa yo avè m. Ou wè mwen menm jan m ye a, m son kòmsi, m son nèg kòm, ou wè, m son nèg k ap pran plezi m yon fason. Nèg yo. Kilè, ey! Kilè w panse m nan kenbe zam? E Anèl ki mete m lan kòmsi, lan game, lè m di w lan game kòmsi, te gen zam lakay mwen wi. Paske m gen chèf lan fanmi m. M gen chèf lan fanmi m, sa vle di m te toujou gen zam lakay mwen. Men, ki mete m lan game. Lè m di w mouvman game, mouvman mafya, kòmsi mouvman gè, mouvman bagay sa yo. E Anèl wi. Konbyen tan Anèl genyen? Men, mesye ti gout fete 3 zan wi. Sa vle di, ou wè Izo sa, Izo sa, yo kreye jodi a, yo gen 3 zan depi yo kreye Izo a. Avan la m sot fete 3 zan. Lè m di w 3 zan, 3 zan pouvwa. Izo sa 3 zan yo genyen depi yo kreye l. Ou tande frè? Sa vle di, nèg la li menm, pandan, frè, ou konn sa k pase? Wè peyi sa? Ann pran plezi n pito tande, ann chache lòt bagay, nou bagay ann pran plezi n pito. Frape non, frape non, frape non. M wè gen yon pakèt medam k ap di w rele yo anba live la, tcheke yo pou w wè. Ki nan baz, ki nan baz Anèl? Antanke, kounya e, lè yo fin fizye yo, pandan mwen menm, m pral lekòl bagay sa yo, men m fache, m pale anpil tenten. Nèg yo gen gratè ki di yo sa, m ap pale anpil tenten, y al dèyè m nan lekòl la. Men jou y al dèyè m nan lekòl la, m anndan lekòl la, wi. Ok, m poze m ap swiv. Lè m vini, nèg yo al dèyè m nan lekòl la ankò. Pandan yo tiye 2 moun pou mwen, m tou rete la. Rete la, rete la, ok. Pandan yo tiye fanmi m kounye a, m tou jwenn posiblite. Nèg ki te vide fanmi m atè yo, m ale m vide yo atè. Epi, djèl la elaji. Pandan djèl elaji, Leta li menm gen moun l a sponsorize yon fason. Bon, epi, yo kreye Izo. Yo kreye Izo e, ou wè de jou an jou, de jou an jou, nèg sa yo ap vin fè m pi danje. E, aktyèlman la, mwen se yon inosan. Ou konn sa k fè m di m se yon inosan? Nèg pa m yo, m gen nan do m yo. Yo gen ap fè tèl bagay, m di mesye, poze, nenpòt nèg ki fè tèl bagay, m ap fizye l wi. M oblije di yo sa. Si m bay nèg mwen yo lòd, tout bagay fini deja wi. M pa ba yo lòd. Ou wè sa m di w la wi? E, de jou an jou, ou wè kòmsi, nèg yo kòmsi y ap bat pou yo fè m, pou yo fè m kriminèl, m pa kriminèl. M just kenbe zam pou m defann tèt mwen. Moun ki kriminèl, e moun k ap parèt sou gwoup, moun sa l nèk parèt li fizye tout inosan sa yo, oubyen pandan yon machin ap pase l fizye tout. Sa se kriminèl kòmsi bagay. Mwen menm, m kenbe zam pou m defann tèt mwen. Nèg yo gen moun yo. Tande, frè, talè, nèg yo menm, yo gen gwoup pa yo, y ap jere. Pandan yo gen gwoup pa yo, y ap jere konsa, y ap ba yo zam, y ap ba yo bal. Mwen menm sa m fè? M chache fason, m achte zam, m achte bal tou. Paske yo menm yo gen papa. Jan m wè l ap dewoule la, ou wè si l kontinye konsa? Ou wè si w wè l kontinye konsa nan twazyèm nan, kòmsi afè m ap goumen a bandi. Lè m lonje men pou m pran bandi a, lè m gade m wè cha gentan vin fè kouvèti pou li a, m ap kriminèl. Men, ban m peze nan men. Daprè enfòmasyon. Non, an nou lè mizik, an nou lè mizik, jandam yo te di a, n ap gentan pale. Yon dènye bagay m ap di, yon dènye bagay m ap di, apre sa pou n pwopoze pou nou lè mizik, wi. Paske yo te toujou fè m konprann, yo bay nou zam yo, epi yo di nou chèche bal. Se bal nou achte, men nou pa achte zam. Èske sa gen yon reyalite ladan l? Yo di nou, men zam epi achte bal. Ebyen, nou nan, nou, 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 ebyen, si yo ban nou zam, kòmsi yon fason yo di men zam, achte bagay. Ebyen, nou gen moun k ap sipòte nou. E! Si m, si m menm, si m menm gen yon ti majistra k ap sipòte m, m bon wi. M bon. Ou wè nèg yo met goumen avè nou yo, nèg y ap bay ti cha blende, yo met goumen avè nou yo, pa gen pwa. Yo te met bay nèg sa yo 20 cha blende, 20 cha de gè. Ey, talè, moun k ap rele m ti bouzen lan, gèt manman w tande, ou fout konnen m. Just. Konsa ayisyen an ye, ayisyen an li menm li gade jije, men m pa viv pou yo menm. Ou wè la, y ap ranse la menm pandan se tan m ap bwè gwòg mwen, m ap friz, m ap tout bagay. Ok, m pa okipe yo. Ou wè sa m di w la e fè? M dakò, m dakò. Yo te mèt te ba yo 20 cha blende. Yo p ap ka, wè, 20, yo te mèt te ba yo 20 cha blende, melanje ansanm avè yo. Ou wè se polis nasyonal. Bon polis nasyonal la, met tèt ansanm ki vin fè operasyon. yo gen plis chans pou yo reyisi. Men, ti polisye m wè kòmsi k ap melanje a bandi yo, depi polisye yo melanje a bandi, yo p ap bay yon bon vè gwòg mwen. Ou wè vè gwòg sa, yo p ap ka ban mwen l. Vè gwòg sa. Èske w konn kote l difisil la? Tankou lè se polisye menm k ap fè travay pa l, ou p ap konnen tankou ni lè l melanje a bandi, ni lè l pa melanje, èske w ap konnen?